deside bloke lari a, mete tout ban, tout biwo nan lari kote y ap manifeste, y ap. Bonjour tout abòne GVP Haïti, bonjour le monde, bonjour YouTube, bonjour Facebook. E jodi a se yon gran plezi pou nou twouve sou plato an, pou nou fè w viv evenman sa a ke elèv Antoinette Dessalines de Saint-Marc, e ki se yon lekòl leta ki gen yon kriz nan moman via avèk sitiyasyon ki te pase, masak ki te pase Pòsòde an, ke lekòl la ki okipe pa de refijye ki vini refijye, men etid elèv yo pa ka jwenn edikasyon, e via avèk sa, elèv yo pwoteste, ke yo mande ke pou leta pran responsablite yo pou anvè yo menm e anvè moun e refijye yo, pou yo kapab jwenn yon edikasyon, pou yo kapab antre lekòl. Elèv yo la ki kanpe, li di ke pa gen pèsonn k ap pase, kèlkeswa sa l ye a, li p ap pase. Jan w wè yo mete moute barikad yo la, ke yo di pa gen pèsonn k ap pase. Mesye direktè. Bon, apeprè. Direktè, tout otan ke sitiyasyon an konsa, li t ap mande, l ap toujou mande a. Non, e mwen k ap pale a. Ou pa bèbè, direktè, fò w pale avè nou pou di nou sa k pase. Si w gen yon mesaj w ap voye bay otorite, kisa k ye, direktè? M pa gen anyen m ap di. Sèlman w ap obsève. Wi, m ap gade. Paske elèv yo avèk paran yo, m ap gade kisa m fè. M p ap di anyen. Paske sa m t ap di a, m te di l deja. Kisa w t ap di? M te di l deja. Kisa l ye? Kisa l ye? Pa gen pèsonn otorite ki vin devan w, direktè? Non. M pa gen anyen m ap mande, m pa gen anyen m ap di. Direktè, èske se ou menm ki mete elèv yo nan lari a jodi a? Elèv yo ka ale pou kont yo, se pa mwen ki mete yo. Men ki sipò w pote avèk yo, direktè? Kesyon sa m pa ka reponn li. Sa k fè w pa ka reponn li, direktè? Paske m pa gen kapasite pou m reponn li. Kiyès ki gen kapasite a? Ou menm. Mwen menm? Wi. M pa kwè sa non. Tout moun ki poze kesyon, m kwè gen repons la. Dirèk, se yon mesaj ou byen voye ale dirèk. Si w pa pale, kiyès k ap pale pou ou? M pa konnen. Fòk pale vre jodi a. Men, dirèk, ki demach ou fè oprè de moun yo nan sant lan pou yo ka kite espas la ba ou, dirèk? Dirèk, èske se pa demagoji w ap fè la? Ou ka pale dirèk la. Pale avèm. Dirèk, èske se pa demagoji sa ye? Pouvwa rive pi lwen, ou ka pale dirèk la. Lè w ap fè yon bagay epi w pa. Kòm nèg yo pou ba yo vi yo pa politik, men e pa politik, ou ka pale. Se elèv ou k ap manifeste, si gon bagay se dirèk la. Dirèk, pa gen okenn demach ke w fè pou moun yo ka kite espas la oprè de otorite yo? M di sa deja, m di a m di l deja. Kilè, ki jou w te di l dirèk? M di l, kilè m di l? M di l lendi pase, m di l lendi sa. Sa w te di lendi pase a, fè yon rapèl pou nou. Mwen m te di pou yo deplase moun yo, epi pou elèv yo jwenn espas la pou yo travay. Kiyès ou te di sa? Moun ki te vini yo, te gen komisè ki te vini, te gen komisè ki te vini avan. Li pale avè nou nan jedi, epi nan samdi yo revoke l. W ap pale de CP? Bon, m pa konnen direktè lapolis oubyen komisè lapolis, m pa konn anyen nan bagay sa. Kisa timoun yo ka atann? Mwen menm m pa ka di sa yo ka atann non. Paske sitiyasyon yo a, e pa m ki mete yo ladan l, e pa m ki mete tèt mwen ladan l. Toutalè ou pale de n ap fè klas la nan lari a, e dirèk, kijan n ap fè sa? Wi, m ap mete ban yo nan mitan lari a, epi mache pwen la mete sou yo, epi mete pwofesè yo, n ap travay nan mitan lari a. Se sa m te di mwen. Kilè w ap fè sa dirèk? Maten an la oubyen? Ou panse m ka fè l maten an la? Kilè w konte fè sa? M pa ko konnen. W ap mete pwen la, ban, pwofesè yo nan lari a dirèk? Wi. N ap travay nan lari a? Wi. Mèsi. Jan n ap gade l la, sa se anndan espas lekòl la kote refijye yo ye e ke timoun yo ki vini lekòl yo pa ka pran kou yo, men gen refijye nan nan espas sa, ke Leta yo menm pa pran disponiblite, pa pran dispozisyon pou ede yo e a aji sou desizyon ke yo pran pou yo e kapab vini lekòl alèz e pran ti moso edikasyon ke y ap ba yo an. La a, m ap raple w nan Antoinette Dessalines, nan Senmak. Bandi Savyen yo k mennen m la. Nan jedi, nan jedi a minwi, nan mèkredi a minwi, yo te pran sonde. Men nou pa t konnen si yo te sou sòl la. Nan 3 zè yo kòmanse tire. Lè y ap tire, nou di en en, son sa, son zam sa yo pa son zam mesye kowalisyon yo. Paske nèg Bosonde pa gen zam sa nan men yo. Kounye a la y ap tire. Aprè, yo vini y ap met dife nan machin nan kafou a. Lè yo fin met dife nan kafou a, kounye a la yo antre nan riyèl. Y ap mache chèche moun, tiye moun, vide moun atè. Nèg yo fè anpil masak. Ebyen se sa k fè m te oblije kouri. M gen tonton m ki mouri nan katastwòf la. Tonton m mouri. Kounye a la menm nan, nou kouri. Kouri nou kouri a, nou rive Granfon nan 2 zè. Lè nou rive Granfon, yo te oblije òganize yo, pran machin ba nou gratis, mennen nou sou plas Senmak la. Depi nou vin sou plas Senmak la, yo pran nou mennen nou nan Antwanèt Desalin nan. Pandan nou nan Antwanèt Desalin nan, mezanmi, nou gen timoun nan men nou. Yo pa pran ka timoun yo. Se a 2 zè y ap ba nou ti grenn manje, 3 zè, 4 è. Sa yo pa ka fè anyen pou nou. Nou pa bezwen bagay sa yo paske lè nou lakay nou, nou pa gen pwoblèm manje. Pitit nou ap pase mizè. Pitit nou pa ka al lekòl. Nou bezwen lekòl pou pitit nou. Nou bezwen pou Leta ayisyen di yon mo pou nou paske nou bezwen retounen lakay nou. Lè nou lakay nou, nou santi nou alèz. Nou viv byen lakay nou. Lakay nou pou nou tounen. Pou Leta ayisyen mete sekirite Pon Sonde pou nou tounen Pon Sonde. Se sèlman sa m t ap di, m bezwen retounen lakay mwen. M rete Wo Latou. Nou wè gen prezans cha nan zòn nan, poukisa n pa ka alèz nan moman an? Bon, cha a li menm se nan kafou a l ye. Nou menm nou pi wo lekòl nasyonal la. Se la yo te fè, yo te tchwe plis moun devan makèt Alelouya a. Se la yo te tchwe plis moun avèk devan lekòl nasyonal la. Se la k te gen plis mò. Se sa k fè nou vin pè. Se nan riyèl nou rete nou menm. Nou pa ret sou lari. Si nou te ret sou lari, cha a sou lari a, nou t ap alèz. Men nou pa ret sou lari, se sou nan riyèl nou rete. Se sa k fè nou pa alèz. Mèsi. Jan n ap gade nou la, nou sou plas toujou e n ap viv timoun Antoinette Dessalines yo nan vil Senmak ki mete barikad yo deyò, ke yo di yo bezwen lekòl. Nou t ap swiv avèk nou anndan lekòl la kote moun Pon Sonde yo refijye yo. E kounya la nou t ap tande Darline Pierre ki t ap pale avèk ou, se yon moun Pon Sonde ki viktim nan masak ki te fèt lan e ki vini la nan Senmak. Li t ap esplike nou pakou kote li sòti, ki fè li rive la e mizè y ap pase. E jan n ap gade la la, se etidyan, elèv lekòl yo ki mande ke nou bezwen lekòl. Menm, m ta menm bezwen ba w nimewo la, nimewo moun ki pwòch mwen m ba li. M pa konn jan sa ye, si se yon moun ki, depi se yon moun ki gen bon kè tou, li ka panse a 4 konprann. Men m ba li, se yon vwazin mwen m ye, m ba li. Mwen pa gen, m pa gen. Men yo mande pou nou soti nan sant la, e elèv yo bezwen rantre lekòl. E kijan nou panse sa pandan y ap mande nou pou nou soti la? Nou menm pou nou soti la, se sekirite nou bezwen pou nou al lakay nou, men nou pa ka antre konsa, paske bandi yo tout nan tou lakay nou an. Gon bannann ki bouche, se la la yo kache. Gen yon parèt la yo lage w atè. Mwen zòn kote nan men yon ti galon dlo m pa ka al pran nan zòn sa. Pou m pa ka al lakay mwen konsa, vin gen timoun. A mwen la m manke moun ak tout mari m, pitit mwen. E pou m priye m mete m deyò. Menm pòt m pa gentan fèmen. Si yo bay, si yo bay bwat yo pa sipoze mete chajè a ladan li. Lè mete chajè a, avèk kisa nou pral chaje? Gen moun ki gen ti telefòn nan pa yo a wi. Gade mwen menm m ta bezwen bay nimewo wi. Poutèt m pa gen telefòn m pa ka bay li. Tout moun ap bay nan mwen m pa ka. Gade se yon kòb yo t ap bay la. Mwen menm mwen m pa ka li paske. paske m ba yo telefòn. Si yo voye bwat, yo voye limyè ladan yo, yo sipoze kite telefòn yo deyò. Lè yo mete chajè, nou pa chaje tèt nou avè chajè a. Ou dakò pou w soti pou bay elèv yo espas la? Nou pap ka soti konsa. Si nou soti konsa, fè ka yon bagay avè nou, ki kote nou prale? Sekirite nou bezwen. Bon, nou kouri, nou kouri vin bò isit la, epi pou n ale, se nan menm bagay la pou n ale ankò. Y ap chache pozisyon pou yo mete nou. Bandi a di nou mete cha sou lari. Ti cha sou lari a pa ka enpoze yo kont yo. Paske nou tout tout bò lakay la. Sekirite nou prale wi, paske lekòl la nou se e pou elèv yo li. Men nou pa ka leve konsa pou n ale lakay nou konsa. Nou bezwen retounen lakay nou. W ap mete ti cha sou lari, sa pa enpoze m pa ka antre. E ti tou bò lakay nou, nou konnen tout. Larivyè a chèch, m ap janbe epi m vin tiye nou.